bagay ki enfòme. Emisyon kominotè, ann chita pou nou pale. Off Limits. Ladies and gentlemen, please welcome your host, Jodly Delia. Bertine Maxi. Darlène Guerrier. Bonswa, bonswa tout moun ki branche sou Off Limits TV Show, the show where nothing is off limit. My name is Darlene Guerrier. Bertine. Jodly Marmijo. N ap di w byenvni sou Off Limits TV Show. Si se premye fwa w ap gade nou, ou fè yon bon chwa. E si ou te yon abitye, si ou se yon abitye, mèsi paske w ret fidèl avèk nou. Bertine, Darlene, kòman nou ye medam? Nou pa pi mal, nou byen bèl wi. Bon, sa k pase la jodi a? Ki aktivite k gen jodi a la? Jodi a se fèt ou, se fèt ou menm avèk Darlene. E sa k fè nou klere medam. N ap selebre Mother's Day. Bon, jodi a se yon gran fèt li ye. Ou konprann? Se yon bèl fèt li ye. Bon, kòman nou wè l li menm? Kòman ou wè fèt la, Darlene? Pou mwen menm, se pa premye ane m ap selebre kòm manman. M sou 19 ane, paske premye pitit fi m gen 19 an, dezyèm pitit fi m pral gen 18 an, and then ti piti a gen 4 an. Ou gentan gen yon gwo timoun sa? Oh yes, she's 19. You look 19. I look 19? No, she's 15 now. Apre jodi a, ok? Pa di sa, kite m fin selebre Mother's Day la. Se youn nan fèt m renmen anpil, pou ki rezon? Paske lè m te tou piti, m te konn ap grandi, m te toujou renmen bò manman m. Manman m te konn koud, e manman m te toujou, lè m ap fè dezòd, m te tèktèk anpil. Manman m konn mare m nan pye tab. Mommy, I'm sorry, I have to say that. Manman m te konn mare m nan pye tab li konn ap koud la, paske li te vle pou zye l ret sou mwen. Paske m te tèktèk, m te degoutan, m te konn renmen monte kap, woule sèk, teke mab, paske m gen anpil frè, ok? So, donk, manman m te toujou vle, oh my God, Darlene pral tonbe sou do kay la, Darlene pral kase jenou l, lè m pot vè, Darlene pral kraze linèt lan. So, donk, manman m te toujou mete m anba pye l. Sa te vin fè mwen gen yon relasyon ki vrèman tight avèk manman m. E manman m ri, m ri, manman m kriye, m kriye, manman m se yon fanm vanyan ke li ye. M aprann anpil nan men manman m. Manman m ap fè, l ap fè poul lan. E m te toujou renmen po bòbòb ki te trip la avèk zizye a. So manman m te montre m kijan pou m netwaye trip poul. Ok. Se pa tout moun ki ka fè sa. So manman m mèsi. Depi w ka fè sa w pwòp. So donk, m te aprann anpil anpil. E m te fè l paske m te vle manman m fyè de mwen. E m sonje yon lè papa m, manman m, youn nan bagay manman m te konn fè m pa t renmen, m pa t renmen kwafi li te konn ban mwen yo. M pa t renmen yo ditou. Epi te gen lè manman m fin penyen m, m kriye. Epi papa m vini, papa m di, poukisa w ap kriye? M di, m pa renmen kwafi w la. Epi papa m di, si w penyen, m ap fè w kado yon goud. So a chak fwa papa m ap antre lakay, paske papa m te konn fè vwayaj Sendomeng, Ayiti e tou sa, oubyen an pwovens tou. Depi m konnen papa m ap antre, m kouri al penyen, penyen, pou papa m ka ban m yon goud. Se sa k fè m renmen chanje stil cheve m, m renmen penyen, paske depi m gen 7, 8 an, m ap fè kwafi pa m. So donk, lè m vin tounen yon manman, m toujou kite pitit mwen bò kote m, m pa t konn mare l nan pye tab. Paske isit, yo ka pa kapab, pa kapab. But lanmou a kè, jan m ouvri, m pran pati amerikèn nan avèk ayisyèn nan, m mete yo ansanm, epi m selebre les deux. Fête des mères américaine et fête des mères haïtienne. So, se sa l reprezante pou mwen. Bon, e pou ou, Manmi Jo, paske nou de ak manman, m pa ka pale de mwen. M ka pale de manman m, men m pa ka pale de being a mother. Non, but, ou pa yon manman, but ou kapab pale pou manman w. Paske Darlene pale de manman l, apre sa Darlene pale de pitit li. Sa vle di ke ou pa manman men ou ka pale wi, pou fèt dè mè, men sa manman m te konn fè. Bon, pou mwen menm. Bon, mwen menm m te gen de manman. Paske premye a se te grangrann mwen, se avè l m leve, m pa t konnen vrè manman m. M te konnen l wi, men se te yon moun m te konn wè. M pa t vrèman panse l te. Men se apre lè grann mwen vin mouri, e lè sa a manman m vin tankou vin ap pran swen m. Yeah. And how was that for you? How was Tankou yon etranje, swa yon moun ou pa t vrèman vle gen yon koneksyon. Ou pa t gen yon koneksyon avè l kòm manman. Avèk, kijan tranzisyon an te ye pou ou? Li pa t difisil, paske malgre li pa t tankou rete avèk mwen, m te still konnen ke se li ki vrè manman m. E jis m pa t fin twò. Ou pa t gen abitid avèk li. M pa t gen abitid avèk li, men m te konnen kanmenm, li te konn vin pase jounen. Epi l ale. Sa k pase, li te twò jèn. E sa ki fè granmè m te pran m nan men li. Granmè m panse li pa t ka gade m. Ou konnen jan granmoun ayisyen ye. Le plus souvent, depi yon moun gen yon timoun ki fè yon pitit bonè, li just pran timoun nan, epi l voye l al etidye. Depi timoun nan fè pitit la, li retire, li di, en, m p ap kite l anba bouch moun isit non. Ban m voye l yon lòt kote. Non, se sa l te fè wi, li fin pran mwen epi manman m te kontinye lekòl. Yeah. Yeah, se sa. Which is good. Sa vle di ou sanse gen 3 lanmou diferan. Manman w, grann ou, grangrann ou. Yes. Yes, that's very good. Yeah. Epi m te rete avèk tou le 3 tou. So ou gate. It's okay paske m gate tou. So w fò Non, sa k te gate, non, moun ki te gate m nan se te grangrann mwen. Se li menm, li te gate. Yeah, li te gate. Sa vle di ke lè w vin jwenn avèk manman w kounye a la, on ti jan. Non, paske lè m te avèk li, pa gen moun ki te ka manyen m. Bon, ou konn manyen m, ou pa fè m anyen non, ou te ka jis manyen m epi m fè bri jis pou l ka vin. Ou te gate. But anyway, se yon bèl fèt n ap fete, fèt dè mè. Sa k m plis renmen nan fèt dè mè, se mwad me. Paske mwad me a, se li menm ou wè tout bon bagay vin nan mwad me a. Ou jwenn fèt dè mè, ti flè yo ap grandi, ti flè yo ap ouvri. Ou konprann? Sa se yon mwa, ou konn tande di yo fèt ti kriye, lè moun nan fèt nan mwad me, yo di a e ti kriye w ye ou menm. Depi mwad me parèt, ou kòmanse ap kriye. Depi premye me a vre, tout Ayiti gen lapli. Ou konprann? Bon, fèt dè mè se yon bèl fèt li ye. Paske nou, espesyalman lè nou anndan legliz, jan nou leve nou menm anndan legliz, e sa fè a chak fwa m toujou ap pale de legliz la, poukisa? Se paske se anndan legliz la nou leve. Gen anpil bagay nou konnen se anndan legliz nou konnen l. Ou konprann? Lè w tande fèt dè mè rive konsa, pou manman mete ti kad, ti kokad nan tèt nou, mete ti rad wouj, nou p ap met lòt koulè ke wouj. Wè, abiye nou, manman m se plen fi, manman m pa t fè pitit gason, manman m fè 7 fi. Waw. Ou ka konprann sa? E lè pou l koud pou tout 7 fi sa, nou tout abiye an wouj n al legliz. Ou konprann? Sa vle di ke. Ou flush ou black. Nèt! Kounye a, gras a Dye, Bondye vin fè m manman, lè m vin manman menm se pi. Kounye a ou fè Kam abiye an wouj. Oh! Fèt dèyè pa pase pou Kam pa gen ti rad li menm m pa fè l wouj non. M mete wouj e blan. Ah ou met wouj la kanmenm. Wouj e blan. Sa vle di ke medam, se yon bèl fèt li ye. Gen renmen ladan l tou, ou konprann. Fèt dèmè a li gen renmen ladan l tou. Anyway, n ap selebre fèt dèmè la. An nou tout selebre. Ok, tout moun sot pale de manman yo e manman e E nou pale de pitit nou tou ok. Mwen menm m poko genyen, men lèm gen pam nan map potel bay manmi Jo pou manmi Jo Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Potel bay manmi Jo epi manmi Jo ap gadel pou ou. Se kòm nou di nap selebre fèt dè mè a, gen anpil bèl imaj nou prepare pou fanatik yo, fanatik fidèl yo, paske Off Limits li menm reprezante manman, so donk nap pran yon poz, nap retounen talè. Off Limits. Gade Tele Bèl Top toupatou sou latè sou Roku. Se senp kòm bonjou. Depi w gen Roku nan televizyon w oubyen w gen ti bwat Roku a lakay ou, Tele Bèl Top andedan lakay ou. 24 sou 24, 7 jou sou 7. Tele Bèl Top, se la tele. Welcome back sou Off Limits. Mèsi paske ou toujou fidèl avèk nou epi ou te rete la, ou t ap swiv emisyon sa ke n ap selebre Mother's Day. E nou te prepare de twa bèl imaj paske nou te vle fanatik yo di nou kijan yo menm yo ta renmen selebre Mother's Day e ki mesaj yo gen pou manman yo. Ann swiv bèl imaj sa yo. Happy Mother's Day, everybody out there. My name is Jaira Nyla Kimbridge. I want to wish my mom a happy Mother's Day. I love her. I hope you are having a great Mother's Day, all the parents out there. Mwah! My name is Marlon Francois. I wish all the beautiful ladies out there have a good Mother's Day. I love my mom because all the sacrifices she made throughout my life. And people who don't have a mom, happy Mother's Day still. God bless everyone. Happy Mother's Day to all those Haitian mothers out there. And I also want to say Happy Mother's Day to my mom. And I hope she has a great Mother's Day. May God bless everyone. Hello, my name is Jonathan Tyler. I just wanted to tell you, every single mom out there, Happy Mother's Day. Lord, Happy Mother's Day to you, and Happy Mother's Day to my mom, and to all the moms out there. You know, keep doing your thing, keep working hard, and I love each and every one of you. Hello everyone, I'm here to say Happy Mother's Day to all the Haitian moms out there. I also want to say Happy Mother's Day to my mom, who's been through a lot just to keep me safe. And I hope everyone's doing well out there, and once again, Happy Mother's Day. Hey guys, I just want to wish every Haitian mother a happy Haitian Mother Day. Especially my mom and my grandma. I just want to tell you guys I love you and thank you guys for all you guys have done, and enjoy your day. Bye! Hi, my name is Eliana Ariel Grace Sherry. Bonne fête tout maman haïtienne. Happy Mother's Day to all Haitian moms. I love my mom because she's kind, beautiful in her own ways, and she's always smiling no matter what, even when she's sad. Bòn fèt, Matant Yolette. Bòn fèt, matant Yolette. Bòn fèt, tati Nata. Bòn fèt de Bòn fèt des mères. Et Happy Mother's Day. I love you. Happy Mother's Day to I love you. I love you. Bòn fèt avèk tout manman nan fanmi an. M p ap site non paske m konnen nou tout nou anpil. Mwen di nou bòn fèt des mères. Bon, jodi a, jou fèt dè mè yo, m ap swete manman mwen, Marie Edith Nelson, Sengouden Nelson, joyeuse fête des mères. Mèsi pou tout sa w fè mwen. M renmen w. Happy Mother's Day to all Haitian mothers. And Happy Mother's Day, Mommy. For Deborah, happy Mother's Day for my mom. Love you. Bonne fête, Danielle. Happy Mother's Day to all the Haitian moms, especially my mom. My mom take care of me so much. I love her so much, and she made me. Jodi a se yon gran jou, fèt dè mè pou tout fanm vanyan yo atravè lemond, e espesyalman sa ki an Ayiti yo. Espesyalman fanm vanyan pa m nan, Marie Edith, bòn fèt, mwen renmen w anpil, bizou bizou. Bon, medam, nou pa wè kòman moun fanatik yo renmen Off Limits? Nou pa remake sa? Gade yon kantite bèl videyo. Oh, mèsi bokou fanatik mwen yo. Fanatik Manmi Jo, mèsi bokou. Mèsi. Trè bèl videyo. Fanatik off limit. Yeah, nou apresye sa. Nou apresye tout videyo. Yeah, paske nou wè ke moun yo ale sou YouTube la vrèman. Yo ale sou Instagram nan, yo y ap mache avè nou. Yo sipòte nou ase byen. Mèsi bokou. Mèsi bokou, medam. Bon, mezanmi, an nou pale non. Pou nou menm, nou konn sa k pase? Staff la te vin lakay nou vizite nou, pou yo te vin di nou bòn fèt dè mè. Pou yo te vin wè sa k te dèyè. Sa k te dèyè Off Limits. Se te vrèman yon plezi pou nou wè pwodisè vin lakay nou, timoun. Pou yo vin gade, pou yo fè kòman nou ye, e ke pou yo montre nou sa fèt dè mè ye pou yo. Yes, menm jan ou sot gade ou wè tout fanatik yo k sot moutre videyo pa yo, kijan yo selebre Mother's Day lakay yo, konsa nou pral wè kijan nou menm nou selebre l lakay nou. Ann gade. Ret gade. Bòn fèt dè mè. Bye. And mommy took a shower and have fun and she got a bath and shower and have fun and we sing, we fun and we go and we talking and we all we go and we fall Sa, ala de ka papa. Wouch! Oh. Happy Mother's Day! I want to wish a happy Mother's Day to Darlene. I got a joke for you. She is a great person. Thank you so much for everything. I love you. Happy Mother's Day, Mom, Darlene. You're awesome, you're amazing, you're funny, and you're great. I love you so much. Happy Mother's Day, mommy. Bonne fête des mères. Mwa. I want you to show me. I wanna feel what love is. I know. Whoa! You're my friend, you're my best friend, you're my number one fan, you're my supporter, and I love you so much. Mwen renmen karizma ou, mwen renmen bon sens d'humeur ou, mwen renmen le fait ke nou ka pase tout tan sa, nou kapab hang out ansanm, nou sòti, nou vwayaje, e mwen renmen moun ke ou ye a. E poutèt sa m ap di w mèsi manman, mèsi, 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 and I love you so much. So m nan okazyon fèt dè mè lan, m ap di w Happy Mother's Day and I love you. Mezanmi, gade kijan m sezi. M pa t panse bèl videyo sa yo ta pral pase. Oh my God, thank you guys, thank you. Thank you from the bottom of my heart. M vrèman apresye sa. I mean, ou wè ke Off Limits gen dèyè. Oh oh! From the producers of Off Limits. Happy Mother's Day, Darnell. Thank you. Happy Mother's Day, Jody. Thank you. What a surprise, you guys. Thank you so much. Thank you so much. Hi, Eliana. How you doing? Good. How are you? Oh, petèt nan 5 an ankò. Yo nan rad la, men. Ou gen flè nan rad la. It's okay. Hi. Thank you. What a surprise. Thank you, you guys. It is a very M pa panse sa t ap rive konsa. M konnen n ap selebre Mother's Day, but this is too much. But anyway, ou konnen Off Limits ki yo toujou gon bagay dèyè. Dèyè pòt la. I know. So hi Eliana, how you doing? I'm good. So I don't know if you guys remember, we had Eliana before with us on the show. Yes. Her name is Eliana Chéry. Se yon timoun ki gen pil talan. Eliana, how you doing? I'm good. How are Bonjou Eliana, kòman w ye? Mwen byen. Kisa w ta renmen di fanatik Off Limits yo k ap gade w, si se premye fwa y ap gade Off Limits yo wè w, di yo kiyès ou ye? Kisa w renmen? My name's Eliana Chéry. I really like arts and music. And in my free time, I would either paint or maybe like listen to some music and figure out some Nice. tunes. Very nice. So what did you do for your mother? Did For you get her Mother's any Day. gift? For her birthday, which was this month, I did get her, well, I made her this card from a birthday gift I got. And it had like blue glitter surrounding a pink heart. Okay. What about for Mother's Day? How do you normally celebrate Mother's Day with your mom? For Mother's Day, my dad and I make breakfast for my mom. Oh, nice. No gift? Yes, gift. Okay. Maybe some flowers. And that's it. Wow. Oh, that's good. That's good. That's good, Eliana. Thank you so much for the flower. Very nice. Thank you. So, nou vrèman kontan nou gen yon la nan show ansanm avèk nou. E gen pil timoun k ap gade emisyon tou avèk paran yo, yo tande w ap pale kreyòl. So, m felisite w anpil paske ou pale kreyòl, ou pale franse, ou pale anglè, epi gon lòt lang ankò m kwè w pale, pa vre? Chinese? Yes. I think so. Chinese. Yep, she's still learning. She's She's only 8. Yeah. She is only 8, guys. Are you sure? Thank you. Are you sure you're 8? The big small one or the big one? The big one. The big one. Konbyen 8 ki genyen? What do you like about your mom? How kind she is and caring, and when it comes to like when it comes to our family, she's always there for us. Wow, that's nice. Did she a good cook? Yes. Ki manje prefere w? Ki manje ou renmen manmi fè pou ou? Diri blan. Bannann. Ki bannann? Bannann peze? Wi. Ou renmen legim? Non. Non? Ou renmen bouyon? Wi. Wi, ok. Ou renmen sòs pwa? Wi. Wi. What about pwason? Un petit. Un petit. Ok, all right. That's good. Eliana, n ap di w mèsi paske ou te aksepte pou te vin prezante nou flè e nan Off Limits. Swete ke w ap tounen vin wè Off Limits ankò. Pou pote plis flè toujou. Epi w ap pote plis kado pou Off Limits. E m ta renmen pou w ta vin pote mesaj pou timoun yo, you know, pale a timoun yo, talk to them, because they have 6, 7, 8, 9 years old watching you. So I know they love to watch you. So I want to say thank you for always being kind as well, just like your mom. Thank you for being, you know, the beauty you bring into the platform. Pi bèl ke flè ou ban nou yo. So m ap di w mèsi e m ap felisite w pou jan. And then you are beautiful, Eliana. Very cute. Mèsi. So mèsi tout moun ki te branche sou Off Limits Talk Show. Non pa m se Darlene. N ap selebre Mother's Day. M konnen gen moun ki selebre l de fwa, m se youn nan moun yo. Mother's Day amerikèn e Mother's Day ayisyèn. Men m p ap janm sispann selebre l de fwa paske on mwa pa sifi pou mwen. Every day is Mother's Day for me because I love moun, m renmen moun, m renmen manman, m renmen pitit mwen. E why not? I enjoy that. N ap di tout moun mèsi du fait que t ap gade Off Limits Show. Kounye a la, al gade nou sou YouTube, Facebook, n ap tann nou. Jodi a se fèt dè mè. Pa bliye. Ale fete avèk manman nou, pote kado ba li, le peu qu'il soit, yon goud, de goud, 50 santim, yon ti flè. Se le geste qui compte. Tanpri, al fete avèk manman nou. Mèsi bokou. Bye bye. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Bye everyone. Bye.